Hello y'all, let's make some fried rice, Haitian fried rice. On ti diri fri nou pral fè. Please, if it's your first time, don't forget to like, share and subscribe. Pa bliye abòne, pataje. Let's go. Nou mete yon ti lwil, olive oil. Gonna fry some onions. Nou fri yon ti zonyon ladan ni. Kite l fè yon ti fri. Then we add in the smoked herring. Nou mete aran ladan, yon ti andwi. This is cube pork. We added, like, this is frozen okra I had in the freezer. Nou mete yon ti kalalou ki te nan freezer an ladan ni, epi n ap bwase, n ap bwase, n ap bwase. Nou mete yon ti tomat, a little tomato, a little green seasoning, epis. Nou mete ladan ni, epi nou mete garlic, crushed garlic, lay, epi that's it. Nou let it fry and then add your water. Put some hot pepper in there. If you use Maggi, put Maggi. If not, Better Than Bouillon I put there. And let it boil and add of your washed rice. Lave diri an, epi ou mete ladan ni. Epi cover it up so it can steam. Kouvri l, ou pral kouvri l, ou mete yon ti bè, small piece of butter, and then ou kite l bouyi, epi until li dry off. The water steam out. So now we're just gonna mix it, everything in. Well, I took the pepper out so it won't be crushed in there. M retire piman pou l pa kraze. Epi nou bwase, we mix it, like, to make sure everything is mixed in. Epi we're gonna, like, toufe li, n ap toufe diri an pou like 20 minutes, 15-20 minutes. Epi cover the little hole so the steam won't escape. Nou kouvri ti twou an pou l pa pran van. Epi that's it. And, like, we have a good homemade food. Bye!